Sa se yon tablo ki mezire 50 pa 60 santimèt e ki a pou tit La dernière chanson. Pou m te reyalize travay sa, li te pran m 14 è de tan. Alò, si w ap gade videyo sa, tanpri pèmèt mwen de mwens ke yon minit pou w ka pataje videyo sa, pou plis moun kapab rive wè l. Deja mèsi pou sipò w. Tablo sa vle raple w de yon tan ki pase lontan, ki te ni fò chita nan yon rasanbleman, oubyen èske ou janm viv sa yon fwa, kote tout moun reyini ak lanmou, kè kontan, ak espwa, kote chak grenn moun ap lage bèl istwa atè tankou grenn zetwal, kote lajwa pa bezwen pèmisyon pou l anvayi w. Se konsa w vin rakonte pi bèl istwa jenès ou, yon dènye chante, yon dènye kont, pandan dife a briye tankou min lò, flanm yo leve, yo klere tout antouraj la, men yo pa dire lontan. Yo prale, men ap kite yon ti van dous pou repoze lespri w. Y ap kite zwazo pou chante ak felisite w apre chak pawòl ou lage. Lè dife a tonbe, li kite yon silans chaje ak tristès dèyè lonbraj yo, tankou yon souvni dous, men k ap efase nan memwa, tankou tan k ap kouri kite w dèyè. Di m sa w panse de rezilta travay sa e pa bliye pataje videyo sa pou plis moun kapab rive wè l. Mèsi anpil pou sipò w. Mèsi anpil pou sipò w.